Manman se moun ki pi enpòtan nan lavi nou. Bon tan, move tan, li toujou la pou nou. An nou pwoteje manman nou menm jan lè li te konn pwoteje nou. Kowonaviris la ap frape moun tout kote. Men se sitou moun ki gen plis laj li frape pi fò. Alòs, pou fèt dè mè sa a, bay manman w yon kado ki ka sove lavi l. Ede l konprann se pou li mete mas lè li oblije sòti lakay li osinon lè li gen lòt moun bò kote l. Ede l konprann kijan pou li mete mas la pou l ka byen pwoteje. Fòk mas la byen chita sou figi l, fòk li kouvri nen li, bouch li ak manton li. Epi fè l sonje, si se mas ki fèt ak twal l ap itilize, li dwe lave l chak jou. Nan moman difisil n ap viv la yo, menm si w pa al wè manman w ak grann ou chak jou, rele yo souvan nan telefòn, mande yo kijan yo ye, fè yo sonje konsèy otorite lasante yo ap bay pou konbat kowonaviris la. Konsa, y ap viv pi lontan epi ba yo nouvèl pa w tou. Fè yo konnen ou toujou mete mas ou lè w oblije sòti lakay ou. Bòn fèt dè mè! Mete mas, sove lavi. Si tout moun swiv konsèy otorite lasante yo, n ap kase chenn transmisyon kowonaviris la.